Bondye beni w, Bondye beni nou, mwen salye nou tout a la glwa de Dye. Se sèvitè w, byeneme w, sèvitè w, pastè ou Jean Louis e Jean Louis Etienne ou Atis Jean Louis Etienne. M ap salye tout byeneme nou yo, tout zanmi nou yo ki sou YouTube, n ap salye w. Poukisa? Paske m kwè ke anpil moun renmen m, sètadi ke si w pa t renmen m, nou pa t ap koute mizik mwen. Nou koute anpil fwa mizik mwen, sètadi ke anviwon 18, prèske 18 mil moun koute, sètadi koute mizik mwen. Mèsi avèk tout zanmi, gracias con todos, todos, hein, obrigado todos, hein. Nou remèsye tout moun an jeneral ki toujou fè sa. Men yon sèl ti bagay ke m ap mande w, se ke, ti sa m ap mande w la, m swete ke w fè l pou mwen. Fè m jwenn 2, 3, 4 zanmi ki ka abòne. Poukisa? Paske m ta renmen voye plis videyo pou ou. Pi bèl videyo toujou. Paske nou kwè ke w ap tann nou. W ap tann nou, ou swaf nou, ou swaf bèl videyo nou, ou swaf anpil de nou menm. E m kwè sa, m kwè sa, e ou swaf nou anpil. Men, nou ta renmen ou fè nou kado 2, 3 zanmi. M pa kwè ke w ap tann se peye pou m peye w. Paske gen moun ki ta renmen ke pou l fè w jwenn yon abòne, fòk ou ta fè l kado 100 goud oubyen 100 riyayis oubyen 100 dola ameriken. Pa fè l konsa, mes frères bien-aimés. Alò, si w ta vle m fè w yon kado, pa gen krès pwoblèm. W ap sèlman ekri m an prive, w ap ekri m an prive, w ap chèche nimewo m, w ap ekri m an prive, epi lè w fin ekri m, w ap di m men tan abòne ou ban mwen pou tan. Lè sa mwen menm m ap di w m ap fè w kado tan, ok? Pa gen kras pwoblèm avèk sa. M swete ke Bondye beni tout moun nèt an jeneral ki toujou koute m. Hein? Todos que siempre me escucha, hein? Me escucha mi música. Que Dios les bendiga a todos. Que Dios les bendiga a todos. Que Dios les bendiga a todos. Ke Bondye beni nou tout a la glwa de Dye. Mwen salye nou. Se sèlman m te vle kite yon ti kal videyo pou ou. Fè m kado yon grenn abòne ou 2 grenn abòne oubyen 3 grenn abòne, m kwè sa pap pèdi anyen nan men w. M oblije mande l paske si m pa mande w li, ou ka pa ban mwen l. Nou koute m anpil anpil. Sètadi di moman ke ou ka gen anviwon 18 mil moun ki ka koute mizik, yon grenn mizik ou, sètadi ou ka prèske gen 20 mil moun sou yon grenn mizik, sètadi se paske ou gen moun ki tande w, men nou pa renmen m yon lòt bò, paske nou pa abòne avè m pou nou kapab fè m jwenn e sa ki rele, kòman m ta di, e pou nou kapab ede m pou m kapab repwodui plis mizik toujou. Paske toutotan w ban m yon pren, sètadi mwen kapab rive a repwodui pi bèl mizik, pi bèl videyo, epi ou ka rive tande m plis, ou ka rive tande plis mizik mwen. Epi pa bliye, pandan w ap abòne a, pa bliye fè sa k rele peze ti kloch la tou pou w kapab jwenn notifikasyon yo. Lè ke mwen voye yon videyo, w ap jwenn li. M swete ke Bondye beni w, mwen swete w fè sa pou mwen, mwen oblije fè l jodi a, paske m ta renmen avan ane a tèmine, ebyen pou m kapab jwenn 1000 abòne. Paske m pa bezwen anpil ankò, m bezwen sèlman 680 epi kan abòne. 685 moun mwen nesesite aktyèlman la. M kwè ke fè m jwenn 685 moun abòne sa, nou kwè ke si w ban m 2, lòt la ban m 2, ou gen zanmi w ki ban m 2, ou gen lòt ki fè m kado 2, mwen kwè ke Bondye p ap manke pa beni w pou sa. Keseswa kote w ye a, ou mèt Ayiti, m kwè ou renmen m, paske lè m ap tande, lè m ap gade, mwen wè gen anpil, anpil gwo atis, anpil sèvitè Bondye ki koute mizik mwen an Ayiti. Lè m ap gade Pastè Lucha, m ap tande, m ap wè, wi, Pastè Lucha, m ap wè Delly Benson, ke Bondye kapab beni yo, paske yo tande mizik mwen. Men sèlman, mwen pa jwenn pwen an, mwen pa jwenn moun ki pou abòne a. M ap soupriye w, fè sa pou mwen. Sètadi ou te mèt yon pastè, ou te mèt yon gran atis, yon atis ki fèk ap vini tou, m swete w fè sa. Ou keseswa ou nan radyo, fè sa. M swete ke Bondye beni legliz sou le rocher, ebyen pastè Makli, ke Bondye kapab beni tout legliz ki toujou ap pase mizik mwen, kit o Brezil, Ozetazini, paske mwen wè yo toujou di m gen anpil moun ki tande mizik mwen Ozetazini, mwen salye tout moun a la glwa de Dye. Sèlman m ap tann nou pou fè m kado ti rès moun ki abòne a, anviwon 685 moun mwen manke sèlman. Kote sa w pa ka fè m kado a? Hein? Kot sa w pa ka fè m kado? Kot ti pwen ou pa ka fè m kado a? YouTube, mwen salye tout moun sou YouTube mwen yo. Mwen salye tout zanmi m yo. Mwen salye tout an jeneral. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w. Se te sèvitè w, Pastè Jean Louis k t ap fè yon ti pale ansanm avè w ki pote la pou salye w e fè yon ti demann avè w o non de Jezi. Mwen mande w li o non de Jezi. M swete ke ou fè sa pou mwen epi Bondye p ap manke pa beni w. Mwen kwè jodi a se 19, se sa? 19 jiyè 2020. Mwen swete ke nan yon lòt videyo mwen va fè nan fen ane 2020 an, si Dye ve, pou m kapab remèsye w paske w te fè m kado prè yo. M pa kwè se lajan w ap pran nan men m, mwen plis kwè ke w ap fè m kado l a la glwa de Dye. Mèsi, gracias, obrigado. Dios les bendiga, Deus abençoe. Tchau!